Bonswa tout moun. Nou konn vwa sa deja, nou konn non sa deja. Non pa m se Don Delson. Motif mwen se ede tout jèn ayisyen yo konnen kisa ki entènèt la, kisa ki rezo sosyal yo, kijan yo ka itilize yo pou yo fè lajan. Bon, aprè midi a menm, motivasyon m se pou m vin di nou konsa ke kiyès moun, kiyès ayisyen ki konnen ki valè l, kilè ou konnen ki pri w, ki pri ou vo? M pral dechifre pawòl sa pou nou. Ou menm ki ap travay Ozetazini, ou menm k ap travay Kanada, ou menm k ap travay an Frans, ou menm k ap travay Brezil, ou menm k ap travay Repiblik Dominikèn, Chili, Ayiti, w ap travay, yo peye w yon ti salè. Ti salè yo peye w lan, kisa avèk moun w ap travay lan, chèf travay lan, oubyen lòt chèf li mete ki pou jere w yo, kisa yo met nan tèt yo ke yo peye w valè w, yo peye w pri w vo a. Men, sa depi ap, depi maten mwen rete m ap panse, èske sa yo peye nou an, èske se sa nou vo vre? Lè moun nan, yo fikse yon sueldo bazik pou yo peye w, yo di w konsa ke se sa ke ou vo, se li menm pou yo peye w. Èske se vre? M ap di nou yon bagay, valè yon moun, li depan de kisa ou fè, li depan de pozisyon w. Pri yon moun, li depan de fonksyonman w, li depan de pozisyon w, li depan de kote w ye a. Dakò? Pa egzanp, ann pran egzanp tout moun ki ap travay, jèn ki ap travay Chili. W ap travay Chili, yo peye w yon sueldo, sueldo a ozanviwon ka vini 400 epik dola ameriken. Mete l konsa. Si l ta vin plis. Pa mwa. Èske se sa ou vo? Èske se sa kouray ou vo? Èske se sa konesans ou? Ou menm ki t al lekòl, w al lekòl, ou fini, ou fini lekòl ou, ou fè inivèsite w. Lè w fin, ou al nan inivèsite, yo pa aprann ou anyen, yo aprann ou pou w al travay avèk moun. Epi, ou vin Chili, ou al Brezil, yo peye w yon ti monnen 300 dola ameriken pa mwa, 400 dola ameriken pa mwa, w ap travay di, ou leve bonè, ou travay di, tout travay ki lèd yo, se li menm ou fè. Yo di w yo peye w pri ou vo. Yo di w yo peye w valè w. Èske se sa nou vo vre? Lè w ap konnen valè w, se lòske ou chanje pozisyon. Se lè sa a ou pral konnen kiyès ou ye, ou pral konn ki pri ou, ou pral konn ki valè ou genyen. Dakò? Pa egzanp, yon jèn ki te ap travay avèk moun, li ka toujou ap travay avèk moun. Kòm mwen menm, mwen toujou ap travay avèk moun, men mwen poste pou m chanje lavi m. Nou pa, m pa konn si nou konprann sa m di a non. Mwen toujou ap travay avèk moun, men m ap travay sou entènèt la ane pwochèn pou m kite travay avèk moun e pou toujou, pou m pa janm travay avèk moun ankò. Sa mwen kòmanse fè nan travay sou entènèt la, m ap miltipliye l, m p ap pran l, m p ap gate l non, pandan m poko gen rezidans, m toujou kontinye travay, m pa kite travay la. Men ti kòb m ap fè sou entènèt lan la a, aktyèlman la a, mwen tounen pran l, mwen tounen envesti l ankò. Sa vle di kòb m te depanse a, li ban m benefis, benefis lan m pran l. M fè l fè benefis, m fè l fè benefis, m fè l travay, m fè l travay, m fè kòb toujou. E lè sa a ou pral wè ki valè w. Pa egzanp la, w ap gade pou wè nan konpayi sa a ki rele Quad-One nan. Gen moun ladan l ki ap fè 100 000 dola ameriken pa mwa. 100 000 dola ameriken. E pa ameriken non, 100 000 ewo pa mwa moun ap fè ladan. N ap met de men nan tèt nou, nou rele anmwe. Moun sa a ki fè 100 000 ewo pa mwa, pou li menm, sa pa valè l toujou. Li pral fè plis toujou. M pa kwè si nou konprann kisa m ap di nou an non. Nou ka pa konprann. Valè w, sa yo ba w kòm sueldo a, yo di w konsa se pri w la, se sa w vo a, se achte yo achte kouraj ou a, se achte yo achte konesans ou an avèk 400 dola ameriken an, ou pa vo sa vre. Se pozisyon ou poko jwenn, chanje pozisyon w. Vin jwenn mwen. Non sèlman mwen menm, m gen anpil lòt moun nan ekip mwen an ki ka ede w, montre w kòman pou chanje lavi w, pou ka wè ki valè w vo, pou ka wè ki pri w. Se sa l ye. Pri yo peye w la, se ou pa vo sa vre. Kòm mwen poste, mwen te fè, mwen te poste yon piblisite sou Facebook lan la, gen yon jèn, yon jèn parèj mwen. Li di m, m di l konsa ke gen mwayen aktyèlman la sou entènèt, sou rezo sosyal, gras a yon konpayi ki rele Quad One, ki ka chanje lavi tout jèn ayisyen. M pa mande w lajan pou peye m. E moun ki ap ofri w klas, moun nan di w konsa ban m 200 dola, ban m 300 dola pou m montre w yon kou pou vin, pou fè lajan, sa se yon lòt bagay. Malgre sa nou pa vle pran l. Valè kou rezo sosyal ki sou entènèt la, valè kou enfòmatik, valè kou tout bagay, nou pa janm vle aprann anyen. E sa k fè blan ap toujou di nou ke li peye nou 400 dola, li peye nou 500 dola pou sa nou vo. Tandike nou pa vo sa vre. Jodi a nou vo sa, men travay pou demen. Sa yo di, yo peye nou, yo di nou nou vo a. Pran l, envesti l nan yon lòt bagay, nan ane pwochèn, nan 2 zan ankò, pou yo gade pou yo wè ki valè nou, nou menm nou vo plis pase yo. Se yon bagay fasil li ye. Mwen menm, si mwen menm, mwen menm Delson, m kwè nan entènèt. Mwen wi, m kwè nan entènèt la. Poukisa w pa ka kwè ladan l tou? Poukisa w pa ka kwè? Non, ou pa ka fè lajan sou entènèt. Woy, se bagay dyab. Woy, se bagay vòlè. Non, m pa mande w pou ban m lajan. Tou senpleman, men kòman biznis lan ye. W ap vini, w ap kontakte mwen. Ou vini, m ba w bon jan enfòmasyon de biznis lan, kòman li ye. W ap fè lajan chak semèn nan piblisite e w ap envesti 99 ewo. 99 ewo ou envesti a se yon kòb ou met depoze pou yo fè travay pou ou. Chak moun ki antre nan konpayi a apre w, konpayi a peye w pou yo paske ou te la avan moun nan. Chak 3 mwa, konpayi a li dwe w yon chèk pou l peye w pou l voye sou kont ou genyen an. Lè w fin enskri, konpayi sa li ba w li ba w yon kont, kont sa se pou ou li ye, ou manipile l jan w vle, ou voye kòb sou sou kont bank ou genyen an jan w vle men paske kont sa li ba w la se yon kont elektwonik li ye, se sou entènèt li ye. Ou konvèti kòb lan an ewo, ou voye sou kont ou genyen an, oubyen an peso, an dola, jan w vle. Nou ka fè l. M pa di nou ban m lajan, ni tout moun, tout afriken nou ap nou menm nan team pa m nan. Nan team mwen ye a la, tout afriken ki ap travay ansanm avèk nou, tout fransè ki ap travay ansanm avèk nou, yo pa janm mande moun kòb pou yo pou yo mete w ladan l non. Non, yo di w konsa vini avèk 99 ewo. 99 ewo sa se li menm ki pral fè yon milyon ewo nan 1 an ankò. Paske 99 ewo sa a ou envesti a, benefis li vin ba w la, ou pran menm benefis la ou tounen, si pa egzanp la, li ba w 10, li ba w 10,000 ewo, 10,000 ewo sa a ou di zafè, m pran m tounen lage l pi devan ankò. Aprè sa l ba w 100,000 ewo, 100,000 ewo sa a, ou gen dwa pran, ou regle afè w, aprè sa ou pran enpe ladan ou tounen envesti ladan ankò. Lavi w chanje, e la ou pral wè pri w. Chak, nan chak enstitisyon ou pase ou gen yon kalite zanmi diferan. Pa egzanp, lè ou te nan yon lekòl, ou chanje lekòl la, ou ale nan yon lòt lekòl, ou vin jwenn yon lòt kay, yon seri lòt kalite zanmi. Ou te nan yon klas ansanm avèk yon zanmi, zanmi an double, ou ale nan inivèsite. Zanmi sa a gentan prèske vin paran w ankò. Se lòt zanmi ou pral chèche. Zanmi sa ou ka toujou zanmi l wi men ou ap wè ke l prèske pa kad ou ankò. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an. Sonje sa CEO a te di nou, nou menm ki nan team ki nan team nou an, tout ni afriken yo ni fransè yo ansanm avèk nou. Sonje kisa yo te di nou. Yo te di nou konsa ke lè w wè ou pa nan yon pozisyon ekonomik ki trè wo, lè ou te gen yon bon zanmi, pa egzanp li te pran egzanp sou Bill Gates. Bill Gates si l te gen yon zanmi l ki te pòv, li pran telefòn li l ap rele l, oh sesi sela l ap pale avè l, l ap di w l pa rekonèt ou. Pozisyon l chanje, l pa menm avè w ankò, li pa rekonèt ou. Chanje lavi nou. Depi ou te nan ou te nan menm pozisyon avèk yon moun, moun nan lavi l vin kòmanse chanje. Moun sa a se moun lavi chanje l pral chèche. Depi w wè yon moun, e pa fòt moun ki genyen an ki fè w wè l ap toujou genyen, li pap chache zanmi moun ki ba. Moun ki ba, kisa w pral ba li pou li avanse? Ou menm ki pòv, èske si yo di w konsa ke si w gen senpleman 5000 ewo nan men w, ou pral envesti l nan yon biznis? Non. Moun ki gen kòb la li menm, se dèyè lajan li ye, kote lajan an ye, se la l pral envesti. Ayisyen, men kisa yo renmen? Annik jwenn tou konsa. Non. La a gon biznis ki rele Quad One. Antre ladan menm jan m antre ladan. Mwen antre frè m, mwen antre sè m, mwen antre bon zanmi m, mwen antre tout moun sa yo. E paske m kwè lè m te nan dropshipping, poukisa m pa t antre yo? Paske dropshipping m konnen se yon biznis ki konplike, li gen lajan ladan men li konplike. Si w pa fè enfòmatik, ou pa ka fè l. Si w pa konn koulè, ou pa konn fè koulè, ou pa ka fè l. Si w pa fè kontab, ou pa ka fè l. Non! Fò ou konn sa, si w pa fè email marketing ou pa ka fè l. Si w pa fè Facebook ad ou pa ka fè l. Si w pa fè Instagram ad ou pa ka fè l. Si w pa fè Google ad ou pa ka fè l. Men, konnya la mwen nan Quad One, mwen envite tout ladan l paske m wè ke avantaj Quad One ban mwen, mwen wè ke Lavi m pral chanje, e ou menm tou, lavi w ap chanje tou. Sa m pral genyen an, m p ap bezwen pataje l ansanm avè w. Nou ka met ansanm, nou gon objektif. Nou gon yon pwojè, nou met bidjè nou ansanm, nou fè pwojè a mache. Se sa l ye. Nou tout gen plas pou nou tout Ayisyen. Gon jèn an, m bliye sa m t ap di de jèn an. Misye di konsa, oh nou tout Ayisyen nou bezwen fè lajan sou YouTube. E tandike m te poste l sou YouTube, paske Facebook pa t vle pou m pase. M poste l sou YouTube, m pran l pibliye sou Facebook. M pa fè l de sa, m pa pale anyen de YouTube, tou senpleman m pale de biznis lan. M pa mande w lajan, e pa lajan m vin fè nan men w. E menm malgre m te, menm lè m te bezwen fè lajan sou YouTube, sa pa regade w. Repons m ba misye, m di misye mèsi paske l te wè videyo m nan. M di l mèsi paske l te gade li. M di l mèsi paske li kòmante. Aprè sa, m di l konsa ke, men antanke Ayisyen parèj mwen, poukisa k fè se ou menm sa deranje? YouTube, sa pa deranje YouTube paske m poste videyo a sou YouTube. YouTube pa di konsa, a, Ayisyen sa e lajan l bezwen fè sou YouTube wi, l ap lage vye videyo bagay. Kouman fè YouTube pa di m sa? Kouman fè lòt nasyon yo pa di sa? Kijan fè ou menm ki Ayisyen menm jan avè m nan, poukisa se ou menm ki wè, oh, nou tout nou bezwen fè lajan sou YouTube? Sa, kisa sa gen ladan? Menm lè m te bezwen fè lajan sou YouTube, mezanmi. Waw! Waw, waw, waw! Ou poko janm konn ki valè tèt ou, toutotan ou poko nan yon nan pozisyon pou konn valè tèt ou a. Toutotan w ap travay avèk moun, moun an di w konsa li peye w pou fòs ou, li ba w yon ti kraze monnen, li di w li peye w pou konesans ou, li di w li peye w pou nivo detid ou, ou poko janm ap konn ki valè w. M gon zanmi m Sendomeng, m t ap travay nan menm konpayi a misye. Misye di konsa ke malere, depi e malere w ye, ou pa janm konn ki koulè w. Depi e malere w ye, ou pa janm konn ki wotè w. Tank w ap pran elan e tank lè w ap wè w ap chanje. Depi e malere w ye, ou pa janm konn ki gwosè w. M pa konn si nou wè sa m di nou an non. Yo pa, moun, lè w ap travay avèk moun, pase mizè, leve bonè, travay di nan fredi an. Moun an ba w yon ti monnen, li di w konsa ke li peye w, yo peye w yon swèldo. Swèldo sa l peye w la, m dakò pran l. Aksepte ke li peye w pou kouraj ou, li peye w pou sa w vo, pou sa w ka fè, li peye w pri w, pri w vo a. Pran l. Pa di anyen. Pran l menm jan mwen menm m fè l. M te fè l e konnya la, m nan reyalite mwen etidye rezo sosyal marketing, mwen fè sa yo, mwen fè dropshipping, mwen fè tout. Men aktyèlman la, dropshipping mete sa yo yon kote. Sa a pa mache pou 2020 an. M fèmen tout piblisite, tout bagay sa yo, kaba. Men mwen jwenn Quad One. Quad One sa a, konpayi sa a, li vini pou l chanje lavi tout moun. Nou tout nou ka antre. Ou pa bezwen fè Facebook ad, ou pa bezwen fè okenn advertising sou pyès rezo ditou. Depi w te enskri avèk 99 ewo a, konpayi a, li konnen li dwe w, fò l peye w. Moun ki antre anba w nan mond lan, konpayi a peye w paske w te, moun sa yo te antre avan yo. Nou pa konprann biznis lan. Nou pa konprann. Nou pa konprann. Men, nou menm ki nan team nan, nou tout gwoup ayisyen sa yo, m kwè nan team WhatsApp, nou gen 2 team WhatsApp, Nou gen yon team WhatsApp ki nan pase 200 moun. Nou gen youn ki nan pase 150 moun. Tout moun sa yo, nou konprann ki sa k biznis lan. Nou fè gwo, konpayi a fè event, nou pa ka reyini, men nou fè, nou tout nou konekte. Nou youn ap gade kòman event lan fèt. Nou peye pou nou al nan event lan. Epi tou nou pale video call, nou pale nou menm a, nou pale ayisyen yo, nou pale ansanm avèk afriken yo, nou pale ansanm avèk fransè yo, tout, nou fè yon chèn pou nou kore, pou nou kore avni nou, pou nou kore fiti nou, ke nou pa vo sa yo ban nou an vre, e pa sa nou vo, nou vo plis, nou ka fè, nou kapab. Kòman w konprann sa? Alò, m al nan inivèsite, m fini lekòl, m fini inivèsite, m gen grad, m vin travay avèk yon moun, moun nan li p ap peye w byen, men lòt nasyon pa l la, l ap peye byen, epi gen mwayen, epi m toujou met nan tèt mwen ke fò m chanje lavi m, kòman lavi w pral chanje la? Ou pè envesti 99 ewo pou lavi w tou chanje pou toutan, bon, kòman lavi w pral chanje la? Non, nou pa, non, nou pè twòp lajan. Nou pap depanse. Men lè nou te lekòl, nou te ka vann yon ti kabrit pou nou peye lekòl, tandike lekòl la ki pap itil nou anyen. Hein? Nou te peye pou nou al nan inivèsite, inivèsite ki pap itil nou anyen, li pa montre nou fè biznis, li pa montre nou menm enfòmatik, anyen ditou. Nou te ka vann yon ti kabrit, nou te ka mande prete, vann sa nou genyen pou nou peye inivèsite. Men la, 99 ewo. Pi gwo biznis mwen menm mwen wè ki gen sou platfòm nan la, platfòm sa, mwen menm, ane pwochèn, pou ap volim nan ap monte la, li pral depase Amazon, li pral, bon, m pa di l ap depase Facebook, Google, men, YouTube, men, l ap konbat avè yo konsa, men ti Amazon nou deja anvayi sa. Wi, n ap anvayi Amazon, n ap anvayi AliExpress, ni Alibaba, tout. Paske konpayi sa a li menm, se yon konpayi 100% li peye w. Ou mete moun, li peye w. Ou pa mete moun, li peye w. Sa vle, sètadi ke lè w mete moun nan, ou gon avantaj. Konpayi a, li wè ke ou se yon moun ki ap travay pou li, li ba w grad, li ba w etwal. Sa depan de ki valè moun ou fè antre sou non w, sou lyen pa w la. Lè w antre moun sa yo, konpayi a wè ke ou se yon moun ki ap travay pou li. Li ba w yon bagay anplis. Men, ou toujou ap fè kòb. Moun nan vini, li pa vini, ou toujou ap fè kòb. Moun ki vle vini, sa k pa vle pa vini. Pa gen moun ki ap mande w yon goud pou yo enskri w nan Crowd One, pou vin fè lajan, pou vin chanje lavi w. E pa lavi moun nan l ap chanje, lavi w. Moun ki ladan yo, lavi yo deja chanje deja pase. Pase yo menm, yo deja wè kisa ki ap pase sou kont elektwonik yo deja. Dakò? Tout moun ki fèk antre ladan la, ki potko janm konn anyen de entènèt ditou ditou, yo gentan konn sa k rele kont elektwonik, yo gentan konn sa k rele bitcoin, yo gentan konn sa k rele kriptomonè. Men anpil nan nou menm, mande nou kisa ki rele yon kont PayPal, kote ke nou ka pase lajan sou entènèt la, nou pa konnen l. Kòman nou ka desann lajan sou entènèt la, mete sou kont bank nou, nou pa konnen l. Men tout moun ki antre la yo aktyèlman la, yo gentan konprann li. Si w wè se yon konesans ou gentan pran anplis, san w pa al aprann, san w pa peye. Mwen menm pou m te aprann bagay sa yo, mwen menm se lakay mwen, mwen menm mwen etidye, mwen achte 2 klas mwen menm pou mwen etidye sa yo. Mwen konnen yo. Men moun ki antre nan Crowd One la ansanm avèk nou, yo aprann yo san peye, san peye yon goud. Nou ka fè l tou, kot sa nou pa ka fè la? Afriken yo la, apa y ap selebre? Fransè yo la, apa y ap selebre? Kot sa nou pa ka fè la? Antouka, frè m, sè m yo, sa ki ansanm avèk nou yo, nan menm gwoup ansanm avèk nou yo, sa nou genyen an, kenbe l fò. Kenbe sa nou genyen an fò pou lòt moun, kòm yo pa ka pran l nan men nou. Kenbe l fò pou l pa chape, pou yo pa retire lide sa k nan tèt nou. Afè lide ke nou se pòv lan, nou pa gen chans lan, retire lide sa nan tèt nou. Non. Afè pa gen chans lan, e pa vre. Lavi a, gen moun ki di lavi a pa bay opòtinite. Lavi a ba w opòtinite, ou menm ki pa pran opòtinite. Valè an 2017, 2018, valè kou online mwen wè ki ap pase sou entènèt la. Anpil Ayisyen pa janm antre nan sa, yo pa janm aprann anyen sou entènèt. Non, yo p ap ka etidye, yo pa kwè nan bagay sou entènèt. Yo p ap ka peye yon kou sou entènèt, yo p ap fè konfyans. Enbyen, li pase. Karatbaz vini, yo pa t kwè l. Men kounya la, ou pa ka antre nan Karatbaz fasil la aktyèlman la. Bitcoin vini, tout moun la ap achte Bitcoin, ap achte ti Bitcoin yo, pa egzanp la. Ann pran yon egzanp trè klè. Si pa egzanp la, Bitcoin nan la, m achte pou 10 000 dola Bitcoin. Epi tou, sou yon semèn, pandan m veye l la, m gade m wè Bitcoin nan gentan 20 000 dola. M di, ah, dya nou mèt vann li, m vann Bitcoin mwen. M gentan fè 10 000 dola, m vann li pou 20 000 dola, m gentan fè 10 000 dola sou yon semèn. Men nou pa konn biznis sa yo. Nou pa konnen yo. Nou menm se al achte, al mete nan boutik lakay nou pou nou vann. Mande nou sa n achte a, ki kote l sòti, ki kote l fabrike, nou pa konnen. Biznis rezo a, se li menm ki vrè biznis. E sitou avèk Crowd One. Crowd One sa a, sa se yon konpayi 100% garanti, lajan w pap pèdi. Mwen menm si w wè mwen menm desann, ou wè mwen menm mwen mete m ladan, ou wè mwen menm m pran fanmi mwen menm m mete yo ladan. Se ke m kwè ladan l. Poukisa lè m te nan dropshipping m pa t mete ladan l? M pa mete yo ladan. M voye store m nan, store m nan li te rele Original Dream Store. Se konsa store m nan te rele. Mwen voye l m montre tout moun. Men m pa envite yon moun ladan paske m konnen sa a li konplike. Ou pap ka fè l si w pa fè enfòmatik. Ou pap ka fè l si w pa fè koulè. Si w pa konn kijan pou fè maryaj koulè. Ou pap ka fè l si w pa konn kijan pou voye pwodui bay moun. Ou pap ka fè l si w pa fè email, Facebook menm. Si w pa gen, si w pa ka domine Facebook, Facebook ap domine w. Ou pap ka fè sa yo. Gen anpil moun, yo wè Facebook, yo annik poste yon bagay sou Facebook. Non. Yo pa konnen kijan pou yo ekri Facebook, kijan pou yo kominike avèk Facebook, ni anyen di Facebook men sa pou fè pou mwen, chache moun tèl koulè pou mwen, chache moun ki pale tèl lang pou mwen, chache moun ki nan tèl zòn pou mwen, yo pa konn sa. Nou pap aprann anyen ditou, tou senpleman sa nou te, sa yo te moutre nou lekòl an Ayiti bagay akayik yo, se yo menm nou pran. E kounya la, ou met lide nan tèt ou, fò lavi w chanje. Kòman lavi w pral chanje la? Ou Ayiti, ou fè yon ti biznis an Ayiti, epi apre 2, 3, ou pa konn fè biznis, ou pa konn kòman pou fè biznis, epi kòb la kraze nan men w. Epi ou di konsa, nan kòb la kraze nan men w la, ou achte yon sak diri pou 1000 goud, nan 1000 goud ou achte sak diri a, ou pa konn kijan pou vann. Ou pa kontwole, chak lè w peye moto, se nan kòb la ou retire, lè ou grangou a midi, se ladan ou retire, lè pitit ou, yo voye l tounen pou lajan lekòl, se ladan ou retire, kòb la pase nan men w, ou di dyab ki pran l. Manti! Ou pa konn fè biznis, ou pa etidye biznis, fò w kontwole sa yo. Fò w kontwole, lè w ap fè biznis, fò w kontwole depans w ap fè ladan. E pa senpleman, m achte l tanpri, men tan benefis m ap fè. Men e sa w ap retire ladan? Ou p ap peye moto, ou p ap peye machin pou w ale? Si w grangou, ou p ap manje ladan, kote w ap retire l? Lè konsa nou di konsa e dyab ki rale lajan, manti. Nou pa konn fè biznis, Kesnel Doléan te di sa mwa pase a. Nou pa konn fè lajan. Nou pa konn fè biznis. Se aprann biznis, konn kòman pou nou fè biznis lan. Ebyen, apa Quad One la, yon konpayi la ki vini la, yo menm yo di konsa ke afè, nou gon yon slogan wi. Slogan nou an se impossible, impossible is nothing. Enposib se pa anyen li ye. Pa gen anyen ki enposib nan lavi an vre. Se pèrè ou genyen an, se enkyetid ou genyen an. Se pen, tout moun ki genyen yo mezanmi. Se envesti yo rete envesti wi, yo pa anèk rete konsa yo anèk rete yo genyen non. Ou pè depanse 99 ewo. 99 ewo ou pou depanse epi ou pa bezwen fè anyen ankò. Depi ou depanse l ou gen entènèt pou kontwole biznis lan ase. Ou kontwole biznis lan. Chak sa yo di w fè, yo di w m ba w tan jodi, mèkredi, kontwole. Lòt mèkredi yo di w m ba w tan, ou kontwole l, ou lage l sou baay ou, dja, epi w fini. E sa nou pa ka fè a? Fè l mezanmi, fè l. Li ap bon pou nou, pa kritike moun nou wè ki ap fè l. Gen moun k ap joure, k ap di sesi, k ap di sela ba. Mezanmi, sa a se pa yon scam li ye, li reyèl. Nou ka fè l. Si m di nou nou ka fè l, se ke nou ka fè l. Mwen m konn ni, m konn mezi ayisyen. Mwen menm, m konn kòman bagay la ye. M pa t ap, m pa kwè mwen menm m ta ka ap mete m nan yon nivo. M konn ki kote m sòti pou m ta ap envite yon moun ki pa gen pou l pral envesti yon 99 ewo. Non. Aktyèlman la, m te panse moun Ayiti pa t ka fè l, m pa t envite moun Ayiti, men aktyèlman la, gen anpil moun Ayiti la ki nan team nou an la. Gen moun Ayiti ki nan team nou an la. Sou kèlke mwa la, m t ap gade, m p ap site non l, m wè ki gen ta 11 mil e pik ewo la. Kounye a, sa ki te preokipan m, se kòman li ap retire kòb la, men aktyèlman, paske m konnen Scotiabank pa t ann Ayiti, èske gen bon bank kounye a, yo di m konsa, wi, si yo te konnen yo pa t ap ka retire kòb la, yo pa t ap ladan l. E y ap fè bèl pwomosyon la. Yo te nan Karatbaz, yo nan Bitcoin, tout sa yo se kòb y ap fè. E, avan yè m ap swiv yon fransè, fransè a di konsa li menm li gen kenenpòt 63 sous de revni. Sètadi ke li gen 63 kote kòb ap soti vin jwenn li. Ou menm konbyen ou gen? Yon sèl travay ou gen. Chèche yon lòt. Chèche yon lòt. Mwen sou entènèt lan mwen menm m ap chèche tout sous de revni m. E li menm ki pi fasil, e li menm ki pi bon. Ou chita, imajine w, ou pa pral achte pou revann, ou kouche lakay ou, w ap kontwole telefòn ou, oubyen w ap kontwole laptòp ou. Kòm mwen menm, mwen sèvi avèk tou de. Men pou moun ki gen telefòn, ou ka fè l. Tout moun, pifò moun ki nan team mwen an, nèt, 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 tout se sou telefòn nou sèvi wi. Nou tout, nou ka fè l. Vini, vini mezanmi, vini chanje vi nou. Nou pa janm kwè nan anyen. Nou pa janm kwè sou entènèt la. Ebyen, m te vin di nou sa. Moun ki nan team mwen yo, sa nou genyen an, n ap kenbe l fò. Nou p ap kite moun retire lespri nou genyen an nan tèt nou. Ke nou pa kapab la. Yes we can. Yes we can. Kòm Wyclef te di, they ask me if I can cross the Red Sea, I tell them yes we can. Yo mande nou èske nou ka travèse lanmè wouj la. I tell them yes we can. Mwen di yo wi, mwen kapab. Osea, we told them yes we can. Nou di yo wi nou kapab. Nan team pa nou an nou di wi nou kapab. We can cross the Red Sea. Nou ka travèse lanmè wouj la. Kot sa nou pa ka fè la? E afriken yo k ap fè l la? Yo pa nwa menm jan avè nou? Nou pral di konsa, o, nou nwa. Men yo p ap wè koulè w. Yo p ap wè koulè w. On biznis w ap fè, w ap di m nwa, yo p ap ban m pase. E afriken, e pil ti afriken sa yo la. E nan team nou an yo ye wi. Nou toujou pale kòmsadwa nan videyo kòl wi. Fransè yo, yo menm, yo blan, men yo menm, yo mete yo menm jan ansanm avè nou pase n ap fè biznis ansanm avè yo tou. Vin nan team mwen an pou w wè kijan bagay yo mache pou w wè depi e nan biznis ou ye pa gen afè de koulè, pa gen afè de ras. Non, sa a pa gen bagay konsa la. Nan Quad One, si lavi ayisyen pa chanje, lavi nou p ap chanje ankò. Malgre moun ki pa konnen m, yo te ka, yo ka pa kwè, men moun ki konnen m ki te konn wè m, m panse ke si nou wè mwen ap pwomote yon bagay, mwen ap pale de li menm. E pa tan m genyen pou m pèdi, e pa lajan m genyen pou m jete, e pa t lajan m te genyen pou m te gaspiye konsa k fè m antre ladan l. Nou ka eseye apwoche m, mande m esplikasyon kòman l fonksyone, kijan sa ye, mwen menm pou m ban nou esplikasyon. Si nou wè l bon pou nou, N a di m èske m ka enskri nou, men e pa lajan n ap peye m. Nou depoze, m pa konn, Ayiti moun ka pa konn sa k rele deposito, ou depoze yon kòb. Ou depoze yon kòb ann atandan pou yo travay avè l pou ou. Epi, y ap peye w mete sou li. W ap fè lòt ti kòb akote mete sou li. Plis, y ap peye w chak 3 mwa ankò. Antouka, desten nou nan men nou, si nou vle pran l, pran l.